Bonswa tout moun, non m se Avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Boston. Si nou gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou mèt rele mwen oswa voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp. Videyo m fè pou nou jodi a se sou DACA, paske Kòt Siprèm nan fè yon desizyon nan DACA jodi a. Maten an, Kòt Siprèm nan di ke DACA ka kontinye, so prezidan an pa ka tèmine DACA jan l te eseye fè nan 2017. So pou moun ki gen DACA kounya, sa vle di ke nou ka kontinye renouvle status nou, epi si nou gen DACA, m ta ankouraje nou pou nou renouvle status nou. Depi nou pa gen ankenn pwoblèm kriminèl, bagay konsa, m ta ankouraje nou pou nou reaplike pou DACA, pou nou renouvle kat travay nou anba DACA, paske nou pa konnen kisa k ap pase. Kòt Siprèm nan di ke jan prezidan te eseye tèmine DACA nan 2017 te ilegal. Men Kòt Siprèm nan pa di ke prezidan pa ka janm tèmine DACA. So sa vle di ke prezidan ka deside yon lòt jou ke li vle tèmine DACA, depi li fè tout pwosès yo byen, li ka kontinye pou li eseye tèmine DACA. So pou moun ki gen DACA kounya, m ta ankouraje nou pou nou renouvle kat travay nou, paske nou pa konnen kisa k ap pase. Epi m konnen anpil moun ki deja kòmanse fè pwosès lan, epi pwosès lan vit, imigrasyon kòmanse ap apwouve aplikasyon pou DACA byen vit. Gen enpe moun aplikasyon yo apwouve nan 3 jou konsa. So si nou gen DACA, nou pa gen okenn pwoblèm kriminèl, anyen bagay konsa, m ta ankouraje nou renouvle status nou pou nou ka kontinye gen DACA. Yon lòt bagay k ap chanje avèk desizyon sa ke Kòt Siprèm nan fè, se ke an 2017, yo te sispann, imigrasyon te di ke yo pa t ap pran okenn aplikasyon nouvo pou moun ki pa t janm aplike pou DACA. So, si w te nan peyi an avan 2007, epi ou potko aplike pou DACA, imigrasyon di ke yo pa t ap pran okenn aplikasyon pou moun konsa ki potko janm aplike pou DACA. So, akoz de desizyon Kòt Siprèm nan di, imigrasyon pral kòmanse aksepte nouvo aplikasyon pou DACA. Men pa fè sa, poko fè sa, si w poko janm aplike pou DACA, poko fè sa, pale avèk yon avoka imigrasyon pou w ka konnen ki lè ou ka kòmanse fè aplikasyon sa pou aplike pou DACA. Yon lòt bagay k ap chanje tou, se pou moun ki gen DACA ki potko aplike pou dokiman pou yo vwayaje, anba desizyon sa, imigrasyon dwe pèmèt moun sa yo fè sa. So, menm jan pou TPS, pa egzanp, si w antre Etazini san papye, ou antre Etazini ilegal, epi kounya ou vin jwenn TPS, ou marye avèk yon sitwayen ameriken. Ou p ap ka jwenn kat rezidans lan isi paske ou te antre Etazini ilegal. Sèl jan w ap ka jwenn kat rezidans lan isi, se si w te vwayaje, lè w te jwenn TPS, epi w te aplike pou yon dokiman vwayaje, epi w te ale, ou te kite Etazini, reantre avèk dokiman sa, kounye a w ap ka aplike pou yon kat rezidans isi. Menm bagay lan pou moun ki gen DACA. Si w te antre nan Etazini ilegal, epi w vin jwenn DACA, epi kounye a w vin marye avèk yon sitwayen ameriken, ou p ap ka jwenn kat rezidans lan isi, fò w jwenn kat rezidans lan Ayiti. Men pwoblèm w ap genyen an, se ke w te antre Etazini ilegal, epi si w te fè plis ke 1 an ilegal nan peyi an, lè w kite Etazini, ou p ap ka reantre pou 10 an. So, si w gen DACA, epi w ka jwenn dokiman pou vwayaje, epi w ale retounen, w ap ka jwenn kat rezidans lan isi. Men si sa e sitiyasyon pa w lan, anvan w fè anyen, anvan w aplike pou anyen, pale avèk yon avoka imigrasyon ki ka eksplike sitiyasyon an pou ou, pou w ka konnen konsekans sa w pral fè an. So, ankò, m te just vle vin di w byen vit ke Kòt Siprèm nan di ke DACA ka kontinye, men yo pa di ke prezidan pa ka janm tèmine DACA. So, si w gen DACA kounya, renouvle kat travay ou an, epi pale avèk yon avoka imigrasyon pou w ka konnen ki lè ou ka aplike pou dokiman pou vwayaje an, avèk ki lòt opsyon ou genyen pou w ka chanje status ou pou w ka jwenn yon kat rezidans. Epi si w poko janm aplike pou DACA, pale avèk yon avoka imigrasyon ki ka eksplike w pwosès lan pou w ka konnen kisa pou w fè pou fè dosye w lan mache byen. M swete ke videyo sa ede nou. Silvouplè pataje li avèk zanmi nou, avèk fanmi nou. Si nou ta gen kesyon sou dosye imigrasyon nou, nou mèt rele ofis mwen pou yon konsiltasyon. Nimewo telefòn mwen se 508 942 74 97. Si nou pa Etazini, nou mèt rele mwen oubyen voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp. Mèsi.